Bonswa tout moun, non pa m se toujou Wisner Mertilus, nou pa chanje non nou. Donk si w te konnen l, si w pa t konnen l tou, se menm non an. E jodi a n ap fè kontinite an pou n pale de moun ki ap antre mennaj oubyen mari. Donk si w ap antre mennaj ou an Ayiti, ou bezwen fè yon dokiman ke nou rele acte de concubinage. Dokiman sa, moun ki konn fè ekstrè dachiv yo le pi souvan yo kapab oryante w byen de sa. Ki di ke ou te nan plasaj a moun sa oubyen ou nan plasaj a moun sa depi yon peryòd de tan. Donk, nan dokiman sa a, w ap bezwen mete enfòmasyon si w gen pitit, depi konbyen tan n ap viv konsa, konprann? Donk, tout sa yo, yo enpòtan. E si se mari w, bon, avan nou antre nan lojik mari an, donk, ann raple w de dokiman w ap bezwen isit lan. Isit, w ap bezwen lèt envitasyon an, w ap bezwen yon deklarasyon de depandans, w ap bezwen rezidans ou, w ap bezwen paj paspò a oubyen pwotokòl ke ou te antre Brezil lan si toutfwa ou te antre ilegal. Kòmsi pwotokòl lè ou te antre yo te ba ou an. Anpil moun, e sa depan de peryòd ou te antre a, yo bay moun sa yo pwotokòl sa yo. Tout dokiman ke m sot site la yo obligatwaman dwe pase pa legalizasyon Katolio. Si toutfwa, lè yo t ap voye imèl la, ou te voye l, ou te voye dokiman yo, gen kèk ki te manke so, fè efò pou lè w ap voye yo pa DHL pou tout dokiman yo gen so. Dakò? Se sa k fè mwen egzije nou ke redouble atansyon nou avan menm ke nou voye dokiman yo pa DHL. Paske voye pa imèl la se yon bagay, voye pa DHL la se yon lòt bagay. Pou m fini pati sa, m toujou raple nou, tout dokiman ke nou twouve ki nesesè, mete yo nan anvlòp la. Tankou yon kont dlo, yon papye kouran, yon papye entènèt, tout sa yo se dokiman ki montre ke ou gen yon estrikti la. E tankou tou papye ki pwouve ke w ap travay, sou kanè travay ou a, lè w ale sou opsyon Envia, l ap tou jere yon PDF ki pwouve ke w ap travay. Se pa de dokiman obligatwa, men se son de dokiman ki esansyèl, ki kapab ranfòse e pwosè w la. Kounye a la, si w ap antre mari w la, li ankò pi fasil, e oubyen madanm ou tou. M ap pale la de moun ki marye fòmèlman. Donk, w ap bezwen ak maryaj, ok, ak maryaj la li dwe legalize jiska afè etranjè, menm jan avèk estrè an, ok. Ni nan kesyon mennaj lan, w ap bezwen fè kazye jidisyè, e nan ka sa a tou, paske ann prezime ke yon moun ki marye li majè, w ap fè kazye jidisyè. Donk, tout dokiman ke m sot site pou mennaj yo isit lan, w ap voye yo, sof li pa obligatwa pou voye depandans e deklarasyon de depandans finansyè, men m konseye w voye l. Pran sans sa m di an wi, li pa obligatwa, men m konseye w voye l. Nan tou de ka yo, w ap bezwen peye 100 dola ameriken nan Sogebank. Mwen konseye nou pa peye l twò bonè, men pa peye l tou e twò, kòman m te ka di sa, bridsoukou. Ok? Donk, ki enfòmasyon ke m pa bay ankò la a? Se sa, tout enfòmasyon ok, ak maryaj, estrè, fè kazye, kazye an pa fè l met la, dakò, kazye pa fèt met la, men tout rès dokiman ke m pale yo, se dokiman ki ka fèt met la, paske yo pa genyen vrèman yon dat despirasyon. Ok? Ebyen, moun mennaj yo, men videyo nou an, n ap analize lòt ka yo pou n ka vin avèk pi bon enfòmasyon pou ou. Ok? A la pwochèn!